Eleksyon Ayiti, se tankou yon son lanbi k ap klewonnen pou di pèp la rasanble pou l al onore memwa zansèt li yo. Se moman pou chak Ayisyen konsekan leve kanpe pou l di non, m p ap kite lòt moun deside sou avni peyi m. Se yon moman tou pou l tande kisa kandida yo gen nan dyakout yo pou peyi a, pou idantifye sa k serye ak sa k blofè. Kandida nan tout rakwen peyi a, kandida pou komin Leyogàn, pèp la di l vle tande w. Se poutèt sa, Radyo Èlwa 105.5 ap envite w vin pale ak pèp la. Vin di l ki plan w pou edikasyon ak lasante. Vin di l ki plan w pou kaba lavi chè. Vin di l ki plan w pou agrikilti, pou pitit pèp la ki oblije al imilye kay vwazen nan chèche lavi paske lakay pa bon. Vin di l ki plan w pou Leyogàn. Vin di l kout ke kout Leyogàn ap jwenn. Vin di l fwa sa a, li p ap regrèt si l tranpe dwèt li pou nou anba drapo Desalin nan.